Bonswa bebe m yo, bonswa, bonswa bebe m yo. Bonswa bebe m yo. M vin pale a Widiana bebe m yo, eskize m paske m te di m pap pale nan afè Widiana. Bon, Widiana, pou gen chanèl YouTube ou, fanatik ou pase mizè ansanm avè w, fanatik ou ba w love, fanatik ki renmen w yo, yo ba w grenn abòne, yo pataje, yo pase mizè avè w, pou rive kote w rive, w pran chanèl la w mete l nan plan pou w okipe gason, se yon ti sinò w ye Widiana. Èske se yon ti sinò w ye? Bèl grenn fanm kou w, di ke ou filozòf ou fini lekòl. Widiana, kote tèt ou ye? Hein? Kote tèt ou ye? Ou wè vire tounen m ap di w pran yon miwa mete devan w gade w, gade kalite w, gade jan w bèl. Kounye a pou mete l nan, pou mete l nan plan pou gason. A rivaleka, kounye a tout pwoblèm ou genyen yo la, kounye a nèg la vire mouda l li kite w, si se pa yon bòz li ye. Ou pa fè fanatik ou yo wont la Widiana, ou vin san valè, ou vin san karaktè devan fanatik ou yo. M ap gade ou fè yon live, 9 moun ou jwenn ladann, kote fanatik ou yo? Ou wè ou fè twòp, ou fè twòp ase. Fanatik ou yo vin pa apresye w ankò, yo pa kanpe avè w. Ou fè twòp. Hein? La fwa dènye mwen w al nan wole ap fè dyòlè, ou fè 4, 20 epik mil pèso makèt. Apre le Kenny wi vin antre an makèt la kòm papa visye ap kouri vin ouvè vin retire bagay al mete anndan. Kounya ou wè ou wè konsekans lan ou wè kote ou rive kounya. Wap redi wap redi fè sakrifis pou gason hein konbyen tan ou te gen avèk gason an bon fanm ki gen 10 ans 11 ans avèk on nèg nèg la ap twonpe l ap vire kite l ak 4 5 pitit ale wè ou menm ki fèk jwenn on nèg ou moute rezo avèl. Men Kenny an tou ou menm, si se vre si e pa yon bòz, wap peye sa wi. Imajine w Widiana sot Ayiti, desann Ayiti li pran w li moute nan Sendomeng ansanm avè w, se kalte wonte sa w vin fè l pran devan fanatik li yo, wap peye sa, ou gen rezon, ou gen rezon pran 2 sim nan mouda w la wi. Ni Widiana tou, Widiana genlè pran 2 sim, paske si e pat, si w pat pran 2 sim menm jan avèk mari w la, ou pa ta ka fè gwòsè bagay sa yo nan figi fanatik ou a, pou w al mete chanèl ou nan plan. Pou w okipe on nèg kap pran 2 sim hein Mezanmi bagay sa lèd Widiana bèl timoun kou wè Widiana ou kite vye Kenny ap pase figi w nan kaka Widiana pran tèt ou tande sèl konsèy m te ka voye ba ou pran tèt ou e non konsa lè nou wè on lòt sou rezo ap travay anba lapli nou rayi l vire tounen nap djigèt mouda l djigèt mouda l tankou on vè nan kaka. Nou tèlman anmègde Fednaelle sou rezo a nou anmègde mouda tifi a nou anmègde tifi a li menm kap travay wi nap anmègde moudal kounya sa w wè kòman w santi w devan l la prezans li lap je l je l wè zòrèy li ap tande sou rezo a m pa di nou pa atake Fednaelle si nou atake Fednaelle na boule na boule tonnè si nou atake Fednaelle na boule bann sanwont.